Tande l maten, mda vek li maten nan Bouchete avek Omane Samdi e... Bon, yo kwe se siti a chon peyi a, li pale de ansam de dosye ki yo trete So anan tribunal de poumen stans yo, ou bi anare ki ran An da peyi a, menan anare yo il y a ces quelques paysans qui parlent qu'elles n'arrêtent pas d'en dire aux paysans fondroy parce qu'ils disent hormis hormis c'est en dehors des paysans c'est ça le dit hormis c'est en dehors en dehors c'est ça le dit paysans qui pas pas sorti qui n'a travaillé coup d'appel paysans qui ne l'équipe pas travailler pour qu'elles n'arrêtent pas d'en parler mais encore une fois L'oposisyon, ou byen popilasyon, deside yo vene l'Moisela, yo vene koupe fache avek. De. Men, lem di ita le ya, kage de moun kap tande la? Lem di nou kom djokanel len ap tande? Gwomen wam de djokanel an pil? L l de de e lò djokan el wap tande, fò tande byen. E san pil fwa se djokan el lòk mette pou vwa ou nan siti a chonke oye. Alo, malouezman, telefon mwen pa fonksyon a swè a, gwen y reakrive la, da wal fè nou nan nou diskou. Je vè, je pè! Je mè trè restit. Ou je ve, je pe Golo disko yi di E alan bel Bagay, yi santi bon Ou <laughs> merite l, Ba ou sa Ou merite Ou santi gon chef letak ap pale Tande Ou asan an vive lan 2004 Genè moun jodi ak Malerizman Yon nan opinyon de de radio Me genè Genè realite ou pa vive an nan beyi ya. Landi, komye fevriye, jen Je mwen tre an eksis pal ki te peyi ya, vetne fevriye 2004, men, tout an desam, premye janvye 2004, gen mouvman nan beyi ya, wè, Premye janvye 2004, mkwe a mi omete ete gen tan mouri. Kene ki di a fizi aristit depi la le wist, e gona yiv. Il a brave danje. Pase se yon prezident de la republik. La le gona yiv, wii. Gen moun ki de di se afrontman, gen moun ki de di, i pat do ale, me yu yivey. Et tant pour soupler, 1er janvier 2004, c'était 200 ans d'indépendance dans ce pays. Il y un bon monde qui était présent. Tabou Mbenki. Oui. Tabou Mbenki. Il était là. Il était présent dans le pays. là nous avons toujours fait une mission avec moi, il faut me rappeler le numéro. coup de route. C'est 34 63 00 90. 34 63 00 90 c'est numéro ça m'observe avec le soir. Je vais être à Rissi de C'est vrai, le Rive est à il n'y a pas temps, mais le Rive dis quoi? l'époque. On va faire l'État pour l'opposition, comme si, mettons-nous situation, ou pas de déplacer. C'est après nous à laisser, ou pas président. Rog. Ou pa ka chef d'Etat pou l'opposition di Ou pa ka soti Bravo api ou digol Ou ki se Ki fe prev kom moun bon Reprezentant pouvoi Mbakon ki konsekans sa kage pou li Men li anose demese konje Ou oui Li do anose demese konje Paske l'Etat Ban nan manifestasyon Sa wap di la son trave De komunikasyon ke liye Son travè ki mérite l'ajan. Mè, lò dil, on lò ok moun di, se pa se moun yo ignoran, ki fè o di, non, mwen vle dil, l'Etat pa nan manifestasyon. Padan kat semen peyi a lòk ok la, pou l'Etat peyi a foksyonè, paske li pa anose a enye. Tandè, l'Etat telman feb, jò venèl telman pa reprezentè enye kom prezident de la republik. Mwen bon mwen kouvre fey baka anonsen ndabeya, non? A ah, kom si, l'opposisyon a le kouwaj anonsen jodi lindyat apon jounenwa, a ah, wou patan de pouvoi anonsen, on kouvre fey ndabeya. Sou prive a rim, lè repite anonsen kouvre fey ndabeya, oui. Mwen chè Jovenel Morisou baka apap demisyonè. Pase trok moun ap soufri de ou. E peyi ap fè ap fè direksyon vè an emèd de la fè. Kriz alimentè, mba di emèd e de la fè. Kriz alimentè nan peyi a. Bou kati la parol? Ou? Ou, ou pa kave le prezident ou pe mouri? Ak pa se la? Bou kati la parol? Ou tou vle chanj ou peyi ou pe mouri? Ou pe al nan prizon, ou pe al nan eksil? Qui l'a joué, Luis sur Lula da Silva? Lula, pique que jovenel, lui. Mais la pige peine, lui. Mais récemment, la Cour suprême au Brésil reconnaît, qui tenait Lula, hein, il était monté fort dossier contre Lula. Lula prend prison. Vous la parole? Fidel Castro qui mouille à Jovenel Moïse. Fidel Castro ki moun ria. Li si byan pi l'atak. Mwen chè moun frè, sou san tou pa kapab, voye let la pou mwen nan radywa ou remplase mba ou. Mwen fò wè kote pe yi mache. Ti potè laka ou mwen lage sa. Bou kante la parol. Voye let la pou mwen jo vnen l'mouiz nan radywa. Dezormè, je sou pli le prezident de la republik. ou remplacé par Jean-Ismaël Vallée, c'est une fois au côté Pays-Marché. Vous cantez la parole Je le pays à Je ne me pas 48 heures temps, tant que les gens mettent sont pas en train de tous les après 48 heures temps, on va résoudre tout le problème pays Je ne pas garantir ça. Mais je suis le président de la République, matin l'école t'a Pas de gang et matin, non Jou fè lè tou de la kapital. E plize lè komine nan depatman l'ouest la. Se paske pa gen l'Etat wè ki fè l'ekol wale wè maten. Bou kante la parol. An kom si. On se fwa tabou de debi wè ke nan pou di jounè noua ou an da pe ya. Mè kou moun pe eleve. Yo fò pe. Yo fò pe. An pou wou tou prezident. Sò ap jè la kom prezident. An. So ap jwe la kombozidon. Fwa di nou so ap jwe la kombozidon. Ban peyi a m fèl machè. Ban peyi a m fèl machè, jèm de fèl machè a mwen mèm. Pase nou sou haisyen, fò peyi a foksyonè. Bou kante la parol. Man vi peyi m foksyonè mwen mèm. Ou m sou di la nan mi kouwa. Se pa grav, nou kwa za kadavman a foksyone ap trenan an tout l'aryan de peyi ya. Mem rem a iti, pa gen moun ka fem ki te peyi sa. Pa gen moun ka fem ki ta iti. Bou kante la parol? Ba we gare. Vin fèmijon a yu te diswa, moun ki ta dise diswa. Fonda met nan tet nou. Se bon ti moun piti ki vin nan fas nou. Fizikman nou ka an biti. Lè moun kwa zakèm fizikman, son ti moun ki yo fasyo. En matèr de jesyon peyi, mwen ka dirijon peyi mwen mèm. Pase jodi ya, lò preten pa gen l'ekol, nan sa nan wè yo gen l'ekol wè. Ti moun kre te la boul do masen, fè a mat, e keskof, ya lè l'ekol wè. Pase jan jan e non? pa gen yon. Ti moun kre te penye, ya lè l'ekol wè. Zon sa so ou pa ganyen. Ou pa ka prezident pou gen de zon yon moun d'ou pa ka pase, ou pa prezident moun chè. Ou lâche. Yo tel moun pa pou moun prezident, yo di, ke kom si le ou e kotej la, yo d'ou pa nan machin yo vwe, se pa ou ok kde son. E pa kon lò de son nan pale mba konè. Pa kon lò moun te laka ou mba konè. On s'appelle le matin, on ne pas traverser dans la de cassation. On vous président pays. On ne pas On ne comme si on disait, ne peut pas encore fatigué. Doux fatigué. Même avec Ti ou dans le pays. est là Mongol. grand papa le déprésident, papa le déprésident, il veut qu'on le président pays là. Alon pe yi ta fasil, ou jwen ne, ne tatat pare li kwe yi gav in brezidan nan pe yi ato. Bou kante la parol? Ou yon san kwen pare li kwe yi gav in pe yi ato. Bou kante la parol? Men jen fè rol nou nan de. Et en verite, en verite, en verite, 3 fwa! A iti ap soti kote li la. Bou kante la parol? A iti ap soti kote li la. Nou pa peri, nap soti kote nye la. Nèpot moun ki pa avle peyi ya mache, afen ke gade yo. Ou pa wè, se nan diyalog la nou pa ale. E nan diyalog la nou pa ale tèt do adwi. E nan diyalog la nou pa ale tèt do adwi. Tan wè demè swa depi se mwen ki la ave kou, m apresi vwa eh, jen rouldov jou azil. M tande l matè avek, m waten syon soutenu. Mwen gen de neg isi ki prezident de moun kom eksper. Josye Leksidor mwen, la la. mwen de, ou, non, euh, gen la pton de mlan. Mwen gen de, ou pa prezente yon neg takou? Yon neg, non mwen chen! An bas kon neg prezident an komisyon. An pi sa fel gen, tout koni sou sa kizyon. Mwen la rakonte yon ajan sekriti istwa peyi li. Mwen te batay pou sa va nan nou se moun louni pa le go franse. Hein? Se sanpil moun bave tande ya, nap toujou tande yo. Haiti se pou nou liye, fon nan batay, maten pa ganyen, pouvoi feb, fe moun baka li l'ekol. A trave Ministèdikasyon Nasyonal, yon kouraje pou reprize de klas yo fet maten. Pis yon baka li l'ekol ap louvi yo diya. Parce que pour le ministère de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle, l'école l'ouvre depuis le 9 septembre. Si l'école l'ouvre depuis le 9 septembre, il n'y a pas qu'à dire l'école là pour il y a la reprise des fêtes, oui. En situation présentée, des fêtes faites si ne pas aller l'école, mais pour l'État, l'école là existé. L'État n'a pas dit, pas gagné. L'État n'a pas pris qu'une note là pour dire. Depuis l'État, une note là il dit... I e, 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 konstate an e pa foksyonan da beya menon. De vil pou anot la e kom si di pa eksist anko. E pou an kwa jen ti mwen yal l'ekol ou pa yen ken garanti nan l'aria nan chak, chak kafou. Par exemple nou nan petyon vil la. Sou boudon gwen patroui. Gen plizye patroui. Sou gout kanap e ver gen plizye patroui. Sou gout otorout de denman gen plizye patroui. An mwen? Chak kote gwen patroui. Non, Mille m'a vous avec vous Vous êtes le directeur général de la police. ou pas directeur de CPJ. Vous c'est directeur général de la police. Il y a des sacrifices que l'on décide de faire. De faire. De faire. De vous avez fait pour le pays. Vous avez plaisir à faire pour payer. L'histoire retiendra. L'histoire a suivi vous. est directeur général de la police. Même si c'est AI ou t -E.

Parce que direction l'école là pour ce n'est pas l'ité cause de crise dans le pays. Il va vous mettre un problème. comme venais Jovenel Moïse, encore une fois ce soir, m'a demandé ça. Ou pas capable de virer d'eau. Par contre, de que pays au monde M'a regardé une vidéo hier. M'a regardé une vidéo hier. Dubaï. On grand monde qui violent un petit monde 5 l'année 15 minutes plus tard yon grand monde parce il n'y a pas de grand monde eh. parce qu'il n'y a pas de gens fait ça matère pas de grand et ceci m'a vendu là m'a troqué l'idée avec ma sœur jean-philippe il y a des côtés il y a des petits mouvements il y a une nouvelle de capa ici non Mi Balem, Ntap Tande, Neymi Joseph. Se pa tout peyak de gen moufman. Malgrot anonsen jounen wak, me le anonsen pap gen tribunal. Sa retrakte moun yo. Ape ou leta wak anonsen? Kote leta. Kote garanti ya. E sak fe liv met Belangelo ap toujou ete debou. Dirijan de, dir, debou dirijan a genou. pep debou dirijan a genou, pep lanan a ria pari moun ki ka rentre yo, ke y tere li lop pozisyon, ke y tere li lop pouvoi. Diskou nou yon pa travesse moun yo. Me kom diskou nou yon pa travesse moun yo, foun foun chita pal entre nou diya. Foun diyaloge entre nou diya. Mwen mwen dil, vwa mwen gen le petet pa rive louen, Parce que nous croyons que c'est le sénateur que nous sommes, c'est le grand leader que nous sommes, nous disons, Ismaël, pas de dire, nous di avons déjà. Mais les bah, Nations Unies Nation nous nous sommes solutions pacifiques. Les Nations Unies nous nous sommes solutions pacifiques. Par exemple, Gilles Charles Foster m'a mourir samedi a pendant la de nos émission. Pour qui ça obligé de mourir là Pendant la l'émission, émission, Gauthruit qui fait, qui dit la situation difficile. Koman lan sityasyon difisyon? Li yon dosid yo radyo, lan sityasyon difisyon? Kè yon s ki mette nan difisyon? Nan li di, nek gamanim emisyon ou biye adverse yo? An mi la pkite radyo a? Ou pa garanti sekirite el? Rosemont jen soti nou emisyon isi a? Nou a jen jen, jen rosemont jen lè la palavem, li acheva lavem. Se kom si mwen mson lide de l'oposisyon? Ou oz mon jen soti nan emisyon isi ya, li vini fizikman, mwen rive la kay mwen. Mwen pren telefon mwen mwen rele oz mon jen, esko rive la kay wan byen. Mwen se moun, mwen kont sa sa vle di, la vi yon moun. Ou dani sa mdou lik ni, li soti nan emisyon isi ya, nan studio Radio Mega, se mwen te evite l pou nou devin bali. Mais heureusement, est-ce qu'on arrive à la caille en bien Malgré les garanties de sécurité, jusqu'à ce qu'elle quitte la radio, oui. Même pour téléphone, je est-ce qu'on arrive en bien à la kayou. La presse la vive des dirigeants de nous ces derniers temps. Que ce soit intellectuel dans les affaires économiques, intellectuel dans les affaires agronomiques intellectuel, professionnel, dans tout domaine, dans la santé publique. Ou parlez depuis que vous avez émission, l'émission santé, parce que docteur Janiel Logan n'a pas qu'à insécurité l'insécurité qui dans pays pas permettre de venir dans le pays. On a eu l'absence d'émission. Et puis, il manque de mourir, même si Gopinho qui pas, même avec l'autre Rokouti, Radio Mega, Goradioa, Lifen Neve. Pas le, pa le fait que le bagon pigno qui est différent avec le monde qui est sous tabio, il manque mourir pour ça? Non, la démocratie n'est pas arrivée là. La démocratie n'est pas arrivée là. Il faut la vie de la vie de la vie de la vie de la vie. bataille politique est en journée aujourd'hui. Tout le monde est, tout le monde est, le mal absolu. Jouvenel Moïse li k poublem peyi ya. Da yi pouvel li pa kapab. Da yi gade yon defi yo bayi jodi ya. Li pouvel pa kapab. Li pouvel pa kapab. Pake ken prezident kap bayi gabel sa. Apke ton l'oposisyon avan vayi li kon sa. Li pouvel pa kapab. Li do asyme responsabilite li. Apre nou a lesse. C'est soit la paix et tout le monde de pays, ou bien je venais le virer de Sinon, je vais passer dans l'opposition. Je vais la soirée. Oui. Passé dans je suis toujours dans l'opposition. Oui. Je ne vais pas aller chaperon côté là il dit je suis toujours l'opposition. Je ne suis pas pour compte. je suis contre. avec tous les deux. Je suis avec l'opposition, je suis l'opposition avec pouvoir. Il y a des gens qui me disent l'autre jour, « Ah, pense je ne suis pas non, je l'opposition. » Mais je ne suis pas l'opposition. Je ne suis pas l'opposition, je l'opposition. Mais si Jovenel Moïse ne peut pas retourner la peine le pays ya, Ou il prendre une manifestation pour dire, « v'le ne pas, je ne veux pas, je aller parce que moi, je veux fonctionner dans le pays. Quand pilote gens ne veulent fonctionner, même les gens ne veulent fonctionner, parce que les gens ne veulent pas Soit font bagaille, je veux apprendre que vous une commission parallèle qui doit négocier avec une commission qui est formée. Puisque y a des gens qui ne parlent pas de la qui croient que Jovenel Moïse ne peut pas acheter avec Imler Parce que Imler c'est un homme qui signe signé 6 résolutions dans le pétro caribé Jovenel Moïse ne peut pas acheter avec

André Michel, yon, yon, yon il y a respect pour l'un de pays. Je garçon de courage. Les UIT, conseil Michel Matéli. André Michel as combattre Michel Matéli. Mais je dis, la force des choses, intérêt pouvoir faire au même côté. Intérêt pouvoir faire le même côté. Intérêt pouvoir faire au même côté. Mesdames. dames, Pays a ébou nous, pays a kase, pays a fini. Et puis gagne maintenant tête nous après Jovenel Moïse final, n'a pas eu de problème, pays a. Moué tende avec intérêt, Josh, Mijo Bati, Jodia. Même si nous avons eu problème avec nous. Parce que nous a parlé sur nos jeunesses là. Moué m'sons genou, y'a eu de travail. Qui est-ce qui va bon de bon, oui. monsieur? On a parlé sur nos la jeunesse. Mais ça n'a pas dit, bon. Pas quel monde qui va bon de mais ça n'a pas dit, bon. Mais on a dit, on parler sur nous, la jeunesse. Mais c'est pas. Oui, position Pascal Adrien avec Jospin Jean-Baptiste, lui confirme Jean-Henri Seyant te jete Jovenel Moïse. Oui. parce que sinon, c'est en masse Pascal Adrien qui te pouvoir Jovenel Moïse là. Parce que tu as fonctionné avec Jovenel Moïse, Tu en masse, c'est en masse, tu vas dans pouvoir Mais je vous dis à vous une position en pile monde' d'accord avec vous. Nap goumen, kom si sin pa planifiye, kriz gaz ki genye la. An nou vle vwe jovnel moez an li sen pa koujit ap ale, zanm kiyan nan peyi sa. Le jovnel moez final li, pral gwen sekrit raj jan de peyi sa sin panton nou. Se lò konsta mwen men mwen fe kom jen isman valiste. Ge soasant moun, sou chak san moun ka vivan de peyi ak gen zanm nan meyo.